Bank Santral anonse ke mezi ke yo pran pou ta regile e mande mezon transfè yo pou ke yo remèt tout moun transfè yo an dola, yo repòte mezi sa yo jisko premye oktòb. Se sa ke nou li nan yon nòt ki soti, yon avi ki soti nan Banque de la République d'Haïti ki anonse qu'en raison des discussions qui se poursuivent avec tous les acteurs du secteur des transferts et de la nécessité de permettre aux institutions financières de finaliser les phases opérationnelles de la circulaire 114-1, la Banque de la République d'Haïti, la BRH, avise les banques et les maisons de transfert du report de la date d'entrée en vigueur au 1er octobre 2020. E nòt sa a pote siyati de Jean Baden Dubois, ki se gouvènè Bank Santral la. Natirèlman, nou konnen ke sikilè la te anonse depi pou jiyè, de jiyè l pase a out, e kounye a aplikasyon an rive jisko premye oktòb, e anpil nan sektè ki ap fè transfè ann Ayiti, oubyen dirèkteman oubyen endirèkteman, ebyen yo pral genyen pou yo adapte yo avèk sikilè sa a ki te sòti e ki te mande pou ke mezon transfè yo remèt ak moun k ap resevwa transfè yo lajan yo an dola ou a un certain taux ke taux de référence ki fikse pa Bank Santral la. Kesyon an, se ke gen yon pakèt bann enstitisyon ki ap vann dola nan lari a, tankou ponp gazolin yo oubyen mezon bòlèt yo, ki yo menm yo pa genyen pou yo fè, pou yo vann menm kantite dola y achte a chak jou, se sa ke pozisyon de chanj ki se yon reyalite ke bank yo konnen yo menm, paske yo genyen de nòm pridansyèl e an fonksyon de relasyon avèk otorite monetè la, donk kounye a, Bank Santral la ap mande pou ke yo kapab adapte yo avèk reyalite sa a. Lons lò a 2056 dola, nivo rekò, lons lò prèske touche la barre des 2060 dollars, nivo l pa janm ye, e li ap pran kwasans ke l pa konnen, e sesi depi 2011, e pri lò a, tankou ou konnen li, li toujou ale an sans endirèkteman pwopòsyonèl, lè dola a ap pèdi valè, pri lò a ap ogmante, li ap enjekte plis dola sou mache a e kantite lò a rete estab. Donk, kounye a, ou bezwen plis dola, plis papye dola oubyen plis klik dola, sa vle di kounye a, ou gen dwa wè se dola, ou pa wè papye a, men se yon kesyon de klike sou telefòn ou atravè bank ou, ebyen, ou bezwen plis kantite de dola pou lò. Donk, kounye a, dola a tou l ap pèdi valè pa rapò ak prensipal deviz ki gen nan mond lan. Ou bezwen 1 dola 18 pou 1 ewo, 1 dola, e dola kanadyen an fè 1 dola 35, e pa rapò a la goud ayisyèn, goud ayisyen an li menm, li pèdi valè pa rapò a dola ameriken an, bezwen 121 jiska 121 goud 50 pou 1 dola ameriken. Mache cryptocurrency, Bitcoin ap kontinye monte 11 425 dola pou yon Bitcoin, 11 425 dola avèk yon tandans ke l ap kontinye monte. Natirèlman, nan moman kote Kongrè a ap chache jwenn yon antant ansanm avèk Sena a, Kongrè a demokrat, Sena a majorite repibliken, y ap chache gen yon antant pou ke yo kab mete yon dezyèm pakè de stimulus ki pral ankò ponpe plis pase 1000 milya de dola, 1 trilyon dola e plis, kote ke chak moun pral resevwa yon chèk e y ap gade pou yo wè si yo kapab kontinye peye moun ki pa gen djòb yo, asirans chomaj, de fason pou ke yo kapab gen likidite lajan nan men yo. E repibliken yo, yo fè pwendvi ke si yon moun ap resevwa plis kòb ke lè l t ap travay, tandans lan se ke l ap ret lakay li e li kab pa chache travay, e sa kapab mete pwodiktivite ekonomi an un peu en baisse. Mache boursye a Dow Jones mèkredi maten a 26 900 pwen, le Nasdaq à 11 112 points et le SP 500 à 3316 points. Baril petwòl la a 42 dola 32, pri petwòl la lejèman a la hausse, avèk yon tandans ke, avèk aktivite ekonomik yo k ap reprann, e sitou kounye a, avèk gwo katchaboumbe k pase nan Beyrouth, ebyen, sa vin fè ke pral gon presyon sou sikilasyon pwodui petwolye yo e avèk presyon sa a, pri a kapab tou pase a la hausse. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François, du Réseau de l'information économique, BizNews.